genyen gwo enkyetid nan nivo fanmi atis Mechans-T, de son vrai nom Jonathan Désir, ansanm avèk staff management lan. Poukisa Guerrier Dieuseul? Ebyen, daprè premye eleman enfòmasyon yo, atis la te deplase, li al jwe. Donk, depi lò yo pa janm gen nouvèl li. Fanmi ak ekip atis la mande tout moun ki ta gen enfòmasyon sou li pou kontakte l. E yo di nou atis la soti depi samdi 13 jiyè 2024. E fanmi ak, non, se pa atis la ki soti lè sa non, on kominike ki soti dat sa, kote fanmi an, Guerrier Dieuseul, ansanm avèk ekip management lan, e fè konnen yo pa gen okenn evidans pou yo konfime yon ansanm de rimè k ap sikile kòmkwa atis la ta tèl ou tèl kote. Donk yo envite tout moun ki ta genyen eleman enfòmasyon pou pataje avèk yo. Donk nou pral pale la avèk Steven Désir, ki se gran frè e Wens Jonathan Désir, anpil moun konnen sou non Mechans-T, ki se yon rapè ayisyen, yon jèn rapè trè talantyè. Nou genyen avèk nou, de l'autre côté du téléphone, de moun, men se yon sèl la k ap pale. Genyen youn nan moun ki nan management lan, epi genyen de l'autre côté, le grand frère de Wens Jonathan Désir. Steven Désir, bonjou, nou kontan avèk ou maten an, e se malerezman nan yon sitiyasyon de tristès, hein, kòman nou ye? Bonjou, bonjou. M kontan ansanm avè nou tou. Bon, jodi la, malerezman, se nan sitiyasyon sa a. M poze w premye kesyon sa a pou nou demare. Depi ki lè fanmi Mechans-T pa genyen okenn nouvèl de li? Ann di jedi, jedi 4 jiyè. Nan maten. Paske se youn nan dènye moun ke li ekri. Ki dènyè konvèsasyon li te genyen? Dènyè konvèsasyon ke li genyen jedi a? Jedi, dènye konvèsasyon ou te genyen avèk li, kote li te di w li ye, etsetera, sa k t ap fèt? Non, se de konvèsasyon frè a frè, yo bro, sa k gen la, sa k gen la. Ok, ok. Ok. Ok, enfòmasyon ke ou menm ou te dispoze, lè l t ap ekri w la, li te ann Ayiti oubyen l te yon lòt kote? Li te Bahamas. Li te Bahamas. Ok, pou m fè yon ti pwen, pou m fè yon ti pwen, li al, li gen pwogram Bahamas 18 me. Ok. Donk, okontrè, mwen te akonpanye l. Nou kite Ayiti le 14 me. Nou antre Bahamas, egzakteman Abaco. Ok. Se la pwogram nan t ap fèt. Pwogram 18 me, pwogram drapo. Apre pwogram nan, mwen menm m rantre Ayiti. M rantre Ayiti le 22. Men Mechans-T li menm, vi ke kòmsi sitiyasyon peyi a, li gen albòm li an kou ke l ap prepare pou 2025. Li di, a, tan pou l antre Sendomeng, l al fè yon ti tan Bahamas, paske se pratikman menm bagay yo. Li p ap tande bri bal, kòmsi l ap yon ti jan pi alèz, lespri l ap pi dispoze pou l ekri, etsetera. M di, oke, pa gen pwoblèm. Mwen, m antre Ayiti 22. Epi mwen kite l. Men chak jou n ap pale jiska jedi dènye, nou pa janm gen nouvèl li, anyen, anyen, anyen. Moun petèt nou te an kontak ak li o nivo de Bahamas ki te fasilite nou al jwe lòt bò oubyen atis la al jwe lòt bò a, èske nou pa kontakte l, si wi kisa l di nou, ki dènye fwa li menm li te genyen kontak avèk atis la? Nou eseye kontakte, nou fè tout kontak nèt ki egziste. Li te fè n konnen ke, paske li menm li pa gen tan li menm, li pa gen tan Mechans-T nan Airbnb li pou kò l. Se konsa konsa l ka wè Mechans-T, men li pa vrèman konnen egzakteman. Gon seri de enfòmasyon, se bon, ban m di rimè, se sou rezo m ap li yo mwen menm. Ke nou menm ki fanmi Mechans-T, nou ta sipoze okouran, se sou rezo n ap gade yo. Pa egzanp, yo di ke se ta bato l pran pou al Etazini, e genyen tou ki di se nan yon fèt li t ale sou bato. Donk sa vle di nan dènyè konvèsasyon nou gen avè l lan, nou pa konnen èske li te sòti, kisa, anfèt dènyè konvèsasyon nou, kisa n pale avè l, kisa l te di nou l ap fè. Ok. Ok. Zòn Bahamas la se yon zòn ki plen ki plen il ladan l. Tout kote ou prale, egzakteman se bato. Paske mwen menm te dèyè a, nenpòt kote n ap deplase, nou pral manje oubyen pa konn yon kote, se bato. Dènye konvèsasyon Mechans-T ekri m, li voye yon foto pou mwen, li voye yon ti videyo pou mwen, li montre m li sou yon ti bato. Men se jan l ap, li la kòmsi se konvèsasyon frè a frè jan m di la. Men ki pa di ki, a kisa, a ki kote, ki kote li ta prale ou pa. Ok, sa se dènye konvèsasyon. Yo bro, bro, m sou bato, m la m ap file la. Men se jan li, jan li te ye a, se sèl li menm li montre m. Ok, sèl li menm li montre m. Sa vle di pa okenn anyen ankò, se an aprè m ap konn yon seri de bagay sou entènèt. Ok, ban m mande w sa tou. E se vre m wè w evoke kesyon Airbnb a. M pa konnen si se pou Mechans-T oswa. Èske Mechans-T t ap viv pou kò l oubyen li te genyen de moun avèk li? Petèt nou ta ka mande kisa yo konnen sou silans Mechans-T a, si m ka rele l konsa. M pa ka di disparisyon. Sou silans lan. Non, malerezman se pou kò l li te ye. Pa de pwojè l genyen pou l ta de Bahamas etan, ou konprann, e kite Bahamas pou travèse yon lòt kote, ki te gen dwa nenpòt lòt kote. Poukwa pa Lèzetazini Damerik? A okenn moman l pa t janm evoke posiblite sa avèk nou? Si sa te nan may li, li pa t di m sa. E m konnen ke m se youn nan moun ke l t ap fè pa de sa. Ok. Ok, donk m pral poze yon kesyon ki gen dwa parèt yon ti pe bèt, men atis Mechans t ap travay lontan, m ta pral di w pandan l lòt bò a, donk se pa e pa pwomotè a oubyen e pa yon ekip ki te responsab li, se li menm avèk fon pèsonèl li ki t ap jere tèt li, peye kay li, fè yon ekip bagay? Non, detay sa yo m pa twò twò konnen yo. Ok, ok. Donk vous autres au niveau de la famille, donk kisa nou ap mande, se vre m wè nou te fon soti yon kominike, notamman ekip management la, donk kisa mesaj la ye pou maten an, puiske de 4 jiyè w ap pale a la a jodi a, donk nou pa vrèman gen okenn nouvèl de Wens Jonathan Désir, nou pa konn kote l ye, sa l ap fè, donk. Kisa mesaj la ye pou maten an? Mesaj la se kisa? Se tout moun ki ka ede nou jwenn koup Mechans-T pou kounya, tout enfòmasyon ki ka itil pou n kapab konn ki kote li ye, pou n konnen kisa pou n fè omwen. Paske jodi an fè 12 jou depi ke n pa tande Mechans-T nan telefòn, anyen, anyen, ki pa okenn anyen menm sou li kòm enfòmasyon. Tout sa nou jwenn yo se sou entènèt e se yon seri de enfòmasyon ki pa verifye. Lè kòmsi nou sou yon pis.